Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa pral depann nan ki moman ou pral gen pou gade ti videyo sa. Mwen renmen nou tout moun ki follow mwen yo. Kontinye abòne a chanèl la, toujou kite yon kòmantè pou mwen. Pou nou ankouraje mwen. Wè? Sa se yon pye zamann. Nou wè, sa yon pye zamann. Men, sa se yon pye zamann nan lakou lakay la, Florida. M chwazi montre nou, fè ti videyo sa a pou nou. Se pou m ka montre nou, e sitou pou moun k ap kritike Florida yo, k ap di lò Florida e kankou se Ayiti w ye. Wi, se kankou se Ayiti m ye, sa pa fè anyen. Hein? Sa pa fè anyen, gade pye zaboka mwen. Ok? Wi, se Ayisyen m ye. Kouman m fè lè m on kote m pou m pa santi m lakay mwen an? Bon, nou renmen Ayiti, nou di kòd lonbrit nou mare avèk Ayiti, wè. Sa se pye zaboka nan lakou lakay la. Nou di, lè nou Ayiti, lè nou Florida, e kankou se Ayiti nou ye. Sa sa fè si nou santi nou Ayiti? E pa Ayisyen nou ye? Hein? Men ti fèy nou pou nou fete. Bagay Ayisyen pa rayi. Men ni. Poukisa pou nou pa vin abite Florida? Poukisa pou nou pa renmen Florida? Men ni. Jan Ayisyen renmen bwè te lè maten, nou di nou pa renmen Florida e kankou se Ayiti. Yes, se pou m santi m Ayiti. Fò pase kòd lonbrit mwen mare ak la. Men ni. Sa se asosi nou. Pou nou pran ti te nou lè maten. Nou renmen te. Men, ti fèy pwa kongo nou. Nou renmen manje diri a pwa kongo. Se Ayisyen nou ye. Men ni. Men ti pye bannann nou. Epi gade yon feeling, gade lawouze. Oh, jan Ayisyen renmen sa. Lawouze taye banda tout tan solèy poko leve. Men ni. Chwazi fè ti videyo sa pou nou pou m ban nou feeling ki genyen lè w abite Florida. Men ni. E pa lapli k tonbe, se lawouze nou konn sa n abitye ak sa. Ebyen, poukisa pou m pa renmen lè m Florida, men ni? Poukisa pou m pa renmen lè m Florida? Poukisa? M di nou sa deja, si nou anvi vin abite Florida, rele Verlane Fils-Aimé. Li fè real estate, l ap ede nou jwenn kay achte oubyen anfème nan Florida. Inbox mwen, nou konn nimewo telefòn nan deja, se 561 543 95 15. M ap mete nou an kontak avè l si nou bezwen kay pou nou lwe pa bò isi. Oubyen pou nou achte. Men ni, men pye kann mwen. Kòman pou nou pa renmen Florida? Wi, se pou nou santi nou lakay nou. Wi, se pou nou santi nou Ayiti. Hein? Poukisa pou nou pa santi nou Ayiti? Nou wè e pa yon sèl pye bannann, non. Se plizyè paske se mache m ap mache. Men pwa kongo, pwa kongo a e kay vwazen an li ye, pa lakay mwen. Men ni. Jan Ayisyen renmen pwa kongo. Sòs pwa kongo. Diri blan. Moun ki renmen legim yo. Legim berejèn oubyen legim mirliton. Oubyen sòs kalalou. Bon, m pral montre nou dènye feeling. Jan Ayisyen renmen bagay sa epi kounye an se epòk li. Hoo! Men bon an. Mango. Men ni. Men ni. Men ni. Mango. Anpil fwa, tout lakou Florida yo gen pye mango ladan yo. Anpil fwa. Men ni. Montre nou pye zanmann. Montre nou pye zaboka. Nou wè mango a? Ou wè jan mango a chaje? Mango a donnen. Men ni, m pa konn se bò solèy leve oubyen bò solèy kouche a. Men ni. Nou wè jan mango a chaje? Nou wè, sa fè yon dezyèm pye mango. Li pa menm nan nou, nou te wè youn talè a. Nou wè yon lòt. Nou wè jan pye mango a wo? Nou wè valè mango? Nou wè? Mango a tout bò. Nou wè? Nou wè? Kòman pou nou pa renmen Florida? Vin abite Florida. Wi, se pou nou santi nou lakay nou. Sa pa anyen. Sa pa anyen. Men yon lòt pye ankò, men mango yo wo. Nou ka pa wè yo, m ap fè zoom sou li. Omwen pou m wè si m ka rale de twa pou nou wè. Yeah, wè? M fè zoom sou li pou m wè si m te ka rale mango yo. Paske mango yo wo. Hein? Mango yo wo, m eseye fè zoom. Men pozisyon m ye a genlè pa bon. Li pa montre nou mango yo, non. M ap chèche yon branch ki ba pou m montre nou de twa. Vwala. La, m jwenn yon branch ki ba. Ok, men ni. Men ni. Men mango yo. Men yo. Kouman pou m pa renmen lè m Florida? Men. Men ni. Kouman pou nou pa renmen lè nou Florida? Vin abite Florida. Ok, nou gen Verlane Fils-Aimé ki fè woule isit. Ekri mwen, m ap mete nou an kontak avè m. Men mango yo. Kouman pou nou pa renmen Florida? Se pou nou abite Florida menm. Pou nou santi nou lakay nou. Nou di nou renmen Ayiti, se sa nou toujou di. Premye me se fèt agrikilti e di travay. M chwazi fè ti videyo sa, mwen lage sou paj mwen pou m mande nou, nou menm ki sou paj mwen an, ki ta renmen vin abite Florida, m toujou pale nou de Verlane Fils-Aimé, vini. Inbox mwen, nou konn nimewo telefòn nan deja. Hein, pou nou vin abite Florida. Epi, pa bliye ban m yon ti love sou chanèl YouTube mwen an, ki se Manje Ayisyen. M ap toujou mete bèl ti videyo pou nou aprann fè kèk resèt senp. Jodi a e premye me, fèt agrikilti e di travay. M chwazi mete ti videyo sa a pou nou, pou m montre nou kòman bagay yo ye nan Florida. M ap tann nou Florida, vin abite Florida, gade bèl solèy. Hein, kouman pou nou pa vin rete Florida? Gade bèl solèy. Yes, se kankou se Ayiti m ye. Pa gen pwoblèm. Hein? Yes, se kankou se Ayiti m ye. Pa gen pwoblèm. Ebyen kisa? Se Ayisyen m ye. Ebyen wi. M kapab santi m lakay mwen. M kapab santi m lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Hein? Gade yon solèy. Gade yon solèy. Gade yon solèy. Oh! Yes, se pou m santi m lakay mwen. Ebyen, m ap tann nou nan Florida. M ap tann nou nan Florida. One love, tout moun. Pase ban m ti love la sou chanèl YouTube la, nou konnen sa deja. Kite yon kòmantè pou mwen, pou mwen. Depi n pa kite yon kòmantè, m p ap konn kiyès ki pase vizite m. Toujou kite yon kòmantè pou mwen, pou m kapab konnen kiyès ki te pase ban m love la. One love tout moun, rete pozitif. Lavi bèl.